Tèm mesaj nou jodi a se Alfa e Lomega. N ap ouvè Bib nou nan Apokalips premye vèsè 8, answit Apokalips 21 vèsè 6 e Apokalips 22 vèsè 13. Apokalips premye vèsè 8. Apokalips premye vèsè 8. M ap li pou nou. Je suis l'Alpha et l'Oméga, dit le Seigneur Dieu, celui qui est, qui était et qui vient, le Tout-Puissant. Apocalypse 21, verset 6 maintenant. Et il me dit, C'est fait. Je suis l'Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin. À celui qui a soif, je donnerai de la source de l'eau de la vie gratuitement. Apocalypse 22, verset 13. Je suis l'Alpha et l'Oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Mes frères et sœurs, tèm mesaj nou aswè a se Alpha et l'Oméga. Jezi se Alpha et l'Oméga. Ka di moun ki chita bò kote w la sa, Jezi se Alpha et l'Oméga. Lè nou di Jezi se Alpha et l'Oméga, se pa anyen ki konplike. M kwè gen anpil kesyon n ap poze nan kè nou lè yo di Jezi se Alpha et l'Oméga. Se trè senp, Alpha vle di premye lèt nan alfabè grèk la, menm jan gen A nan alfabè fransè a e anglè tou. Epi Omega se dènye lèt nan alfabè grèk la kòm Z nan alfabè fransè a. Nou ka di Jezi se A e le Z. Lè yo di Jezi se Alfa e Lomega, gen plizyè siyifikasyon espirityèl nou p ap ka antre an pwofondè jodi a. Lè nou ap gade nan twa pasaj sa yo nou sot li la yo, nou deja gen anpil esplikasyon lè yo di nou Jezi se Alfa e Lomega. Labib di nou Jezi antanke Alfa e Lomega, li se le commencement et la fin, le premier et le dernier, celui qui est, qui était et qui sera. Se sa Labib esplike nou. Se sa Labib esplike nou. Li se premye e le dènye, le commencement et la fin. Et donc, celui qui est éternel, le commencement et la fin, car ou pa ka vini ou ale e retounen si ou pa etènèl. Donk, lè nou konbine twa konjigezon sa yo, nou wè ke Dye kapab menm sa l te ye ni nan prezan, ni nan pase, ni nan fiti. Frè m ak sè m yo, Alfa e Omega vle di sila ki ranpli tout bagay, ki ranpli ni syèl la, ni tè a, ni lamè, etsetera. Sila ki A a Z, sila ki A a Z an menm tan, 24 lòt lèt yo sou dominasyon l. Sila ki A ak Z an menm tan, li ranpli syèl la, latè, lamè e tout espas la an menm tan. Se sila ki anjandre e ki mennen nan pèfeksyon. Se pou sa Labib di nou li se otè e konsomatè lafwa nou. Car li se sila ki anjandre lafwa nou e ki mennen nou dans la perfection. Li se sila ki debite e ki pa debite sèlman, li acheve tou. Li se sila ki kreye e kapab detwi sa li kreye a. Li se sila ki bay souf paske li se Alfa e li ka retire souf la tou paske li se Omega. Li se sila ki kreye mond sa avèk pawòl li e ki ka fè mond sa disparèt nan yon klendèy avèk prezans li. Li se sila ki anjandre tan sa e ki ka kanpe tan sa pou l mennen nou nan etènite. Li se sila ki anjandre listwa imanite e ki ka di sa sifi. Li se sila ki te vini kon yon bebe, men ki p ap retounen tankou yon bebe, men k ap retounen tankou yon lyon. Li se sila ki anjandre legliz e k ap leve legliz. L ap leve legliz la tou. Li se sila ki sove. Li pa sove sèlman, li pirifye, li transfòme, li gen pou l resisite w nan dènye jou a, li mennen w dans la gloire e l ap fè nou chita bò kote l pou letènite. Li se sèl e inik, le véritable Alpha et l'Oméga. M ta renmen lè w di Alpha et l'Oméga, ou panse ak tout bagay sa yo. Bien-aimés frères et sœurs, lè nou li twa pasaj sa yo, li tèlman gen ansèyman ladan l, nou pa ta ka fin pale de li aswè a. N ap konsantre nou sou de ou twa choz ladan l. Men, kisa twa pasaj sa yo ansenye nou? Andeyò de Jezi, pa gen sali. San Jezikri, pa gen yon veritab bonè. Hors de Jésus-Christ, kè nou vid e lavi nou ekspoze. San Jezikri, nou pa ka anyen, nou pa anyen, nou vid. Pawòl sa ansenye nou ke byento Jezikri ap retounen. L ap retounen pou l mete fen, pou l mete fen ak mond sa. Ey! Gade syèl sa, gade filaman ble sa. Fè yon efò, trè byento, li p ap la ankò. Gade tè sa kote w ap met pye w la. Fè yon efò, Li p ap la ankò. Gade pyebwa sa yo, gade kay sa yo, machin sa yo. Trè byento yo p ap la ankò. Gade frè w la ak sè w la. Yon kò, zo, avèk san e de chè, byento li p ap la ankò. Car li se Alfa e Lomega. Frè m ak sè m yo, Alfa e Omega se sila ki akòde vrè bonè a. Souvan, lè n ap pale de bonè, nou fè alizyon avèk paradi. Ale nan Jenèz 1, vèsè 1. Lè Bondye te kòmanse kreye paradi, li pa t kòmanse dabò avèk paradi a. Labib di nou, okòmansman, Dye, sa vle di nou, okòmansman, li se premye, okòmansman, Alfa, Lalfa. Byeneme, nou tout ki la a, n ap chèche bonè. Pa gen moun k ap chèche malè. Lè n ap chèche yon bèl kay, bonè n ap chèche. Maryaj, bonè n ap chèche. Siksè, glwa, selebrite, bonè n ap chèche. M vin di nou, aswè a, yon sèl ki se veritab fondasyon bonè a, se Jezi sèl e li menm sèl, Alpha du bonheur. Hors de lui, pyès moun pa ka ba w bonè. Mari w, madanm ou, pitit ou, ministè w, kay ou, lajan w gen, bagay sa yo pa ka ba w bonè. Frè m ak sè m yo, pouki yonn nan sa yo pa ka ba w bonè? Se paske nan kè lòm gen yon vid, e vid sa a se an fòm de Dye li ye. Ou mèt te mete sa w te ka mete ladan l, li p ap ka ranpli espas la, paske se fòm Bondye vid sa a genyen. Se sa ki gen fòm li an pou mete ladan l menm, ki se Jezikri, ki se Jezikri. Ou ka mete lajan nan kè w, ou pa ere. Ou ka mete richès, vwayaj, lò, dyaman, madanm, pitit nan kè w, ou pa ere. Yon sèl bay vrè bonè sa a, se Jezi. Sila ki te antre nan bak Pyè la e ki te ranpli bak Pyè la. Sila ki te rantre nan bato Pyè a e ki ranpli l avèk pwason. Pafwa nou souvan tankou Pyè, n ap jete filè agoch e adwat, n ap bat pou n satisfè kè nou. Tout lannuit, Pyè ap bat pou l satisfè tèt li, chèche pwason, voye filè agoch, adwat, men li pa t janm ka satisfè. Jiskaske kreyatè pwason an antre nan bak la, epi l ranpli bak la avèk pwason. Labib di nou, lavi yon nonm pa depann de byen li genyen. Fut-il dans l'abondance. M kwè nan la pwosperite, men m pa kwè lajan m gen labank ka ranpli kè m. Mwen kwè nan richès, men m pa kwè Bill Gates se nonm ki pi rich nan mond lan. M kwè nan siksè, men m pa kwè Rihanna, Cristiano, Messi, Obama se moun ki pi ere nan mond sa. Mwen kwè nan siksè, men m pa kwè selebrite yo se yo ki pi ere nan mond lan. Où sont les hommes les plus heureux du monde? Dèfwa nonm sa yo nan yon bikòf, y ap bwè dlo avèk pen, men yo gen esperans. Yo kwè, yo kwè peche yo padone, menm si yo ta mouri jodi a, yo kwè yo prale dan letènite, yo pral jwenn mèt yo ki se Bondye, ke yo gen yon pantalon ou pa, yo kwè yo prale nan letènite, ke yo gen machin ou pa, men yo kwè yo prale nan syèl, ke yo manje ou pa, men yo kwè yo prale nan syèl. Nonm sa yo, yo ere. Poukisa? Yo gen alfa bonè a. Yo gen alfa bonè a. Pa janm konplekse devan yon moun ki rich. Pa janm konplekse devan yon moun ki gen kay, machin, byen. Poukisa moun sa yo ki selèb ap siside tèt yo? Poukisa yon fi tankou Dalila tiye tèt li? Poukisa yon fi tankou Dalida fè siside tèt li? Kijan yon nonm tankou Michael Jackson te fè ap pran dwòg pou l ka dòmi? Paske se Jezi ki se vrè bonè a. Se pou yo pa ba w manti, lè w marye, w ap ere. Al mande sila yo ki marye deja. Lè w gen machin, w ap ere. Mande sila ki gen pil machin devan pòt yo deja. Lè w gen kay, lè w gen lajan, w ap ere. Al mande sa yo ki gen kay avèk lajan deja. Mande yo si yo ere. Di yo ba w verite, mande yo si yo ere. Jezikri se sèl ki ka ranpli bak ou. Se pa efò filè w k ap ranpli bak ou. Nou dwe retounen ak levanjil sa a. Se levanjil sa a ki sove nou. Yo pa t preche nou machin Hilux, Toyota, BMW. Yo pa t preche nou soulye, rad. Yo pa t preche nou lajan. Men yo te preche nou yon nonm. Lè l antre lakay ou, ou santi w rich e ou rich vre. Yon nonm, lè l antre lakay ou, li chanje lavi w konplètman. Kisa Pòl te genyen? Kisa l te kite? Ou panse ou pi plus heureux que Paul? Kisa Pyè te genyen? Kisa l kite kòm eritaj pou pitit li? Ou panse w pi ere ke li? Si w ap chèche bonè hors de Jésus, w ap gen yon fo jwa, yon fo souri. Devan moun w ap ri, nan chanm ou w ap kriye. Devan moun w ap parèt ere, nan chanm ou w ap soufri. Jezi pa ba nou yon mas, Jezi ba nou yon vi. Jezi ba nou yon vi. Li pa ba nou yon mas. Li pa ba nou yon mas. Li ba nou yon vi. Kote lè w devan moun, ou an jwa, men lè w antre nan chanm ou, w ap kriye. Kote ou pa gen yon vi de bonè, vrèman. Ou menm k ap pran dwòg, eseye Jezi. Ou bwè kleren twòp, ou fimen sigarèt twòp, eseye Jezi. Anndan estomak ou tounen yon kabòn, eseye Jezi. Pasaj sa a ansenye nou ankò ke mond sa a ap avanse vè lafen. Toulè twa vèsè sa yo, yo nan Apokalips. E nou konnen Apokalips se yon liv pwofetik ki pale de evènman ki gen pou rive nan tan lafen. Apokalips, nan Apokalips yo pale nou de sèt egliz d'Azi Minè, ki se yon pwofesi sou sèt aj de legliz, depi nan legliz primitiv pou rive nan legliz ki gen pou egziste avan anlèvman. E liv Apokalips pa t revele ak nenpòt ki. Lè Bondye te kòmanse bay Jan pwofesi sa yo, Jan te dènye nan apot sa yo ki te rete vivan. Paske tout apot yo te dekapite, siye, tiye, krisifye, men Jan se yon sèl ki te rete vivan. Pou sa ki pa t konnen, tout apot yo, yo mouri pa tiri. Se tiye yo tiye yo, krisifye yo, maltrete yo, jiskaske yo mouri. Mesye sa yo te dakò preche levanjil nan yon move kondisyon pou nou ka preche l nan kondisyon n ap preche l jodi a. Jan ki te dènye nan apot Jezi yo, Jezi te vin kote l e li revele l a Jan, li se dènye a, li se Omega. Li di Jan, li se Alfa e Lomega. M pral revele w dè choz ki gen pou rive. M ap pale w de prezan e sa ki gen pou vini. Èske w kwè nan lavi aprè lamò, ou menm k ap tande m? Èske w kwè nan lavi aprè lanmò? Èske w kwè gen yon vi k ap kontinye lè w fin mouri sou tè sa a? Lè Jezi Kri apwoche kote Jan, vin di l, M se otè istwa e m vini pou m arete istwa. Li vini di Jan, anlèvman an gen pou l rive, anlèvman an gen pou l vini. Nou menm k ap koute m, gen yon evènman ki depase pwojè ou genyen an. Gen yon evènman ki depase milyon dola ou genyen an. Gen yon evènman ki depase pil richès sa yo ou genyen an, ki se retou Jezikri. Retou Jezikri. Lè l ap vini anlve legliz li a nan mond pouri sa a, pou l pran sa yo ki te rete fidèl avè l yo. Labib di nou, moun ki mouri nan Kris yo, y ap resisite, e aprè, sa ki vivan yo ap transfòme e ap monte nan laglwa. Li di nou, l ap vini tankou yon vòlè nan lanwit, l ap vini tankou yon vòlè nan lanwit, san avètisman, san avètisman. Si jodi a Bondye ta deside rete istwa legliz, li fèmen parantèz lagras la, li pran sa k pou li yo, ou menm ki jene pandan 40 jou, ou menm ki nan vèy de nwi chak jou, ou menm k ap mache nan jèn tout kote, san w pa sanktifye w, èske w ap anlve? Èske w ap anlve? Èske w ap anlve? Se kwè nan Jezi epi viv dan la sentete. Se kwè nan Jezi epi viv dan la sentete. Ka gen jèn Bondye pa aksepte. Gen vèy de nwi Bondye pa aksepte. Gen 60 jou de priyè Bondye pa aksepte. Li di Jan aprè anlèvman, tout bagay p ap fini. Lè legliz fin anlve, lè sen yo fin anlve sou latè, lavi ap kontinye. Ap gen yon tribilasyon e mak de la bèt avèk antikris la pral ravaje. Frè m ak sè m yo, lè w kite peyi sa a, ou ale nan peyi etranje, peyi devlope yo, n ap reyalize ke sistèm antikris la gentan an plas. Depi ou met pye w sèlman, yo konn tout bagay de ou. Etazini, yo gentan eksperimante sa deja. Nan lamedsin, yo gentan eksperimante sa deja. Trè byento li gen pou l gaye nan mond sa. Trè byento li gen pou l gaye nan mond sa. Fè atansyon. N ap rive nan yon lè, nou p ap sèvi a paspò ankò. N ap rive nan yon lè, nou p ap sèvi a kat didantite ankò. Sèlman y ap mete yon bagay nan men w, w ap parèt nan anbasad la, epi yo gentan gen tout enfòmasyon de ou. Fè atansyon. Lè antikris la vini, l ap vini avèk yon mak 666. E lè yo pale w de mak sa a, w ap mande èske se tanpe y pral tanpe moun, mete mak la nan fwon yo? Èske y ap kòmanse tanpe moun avèk fè cho? Jodi a, avèk devlopman teknolojik sa a, li fasil. ki fasil. E depi w gen mak sa a, Bondye p ap padone w, w ap menm jan avèk yon demon, car Dieu ne pardonne pas aux démons. Nou menm ki pa prè pou anlèvman, nou menm ki pa kwè nan retou Kris la, èske w ap ka sipòte antikris sa a? Si pou ti soufrans tan sa a, pa ka sèvi Bondye, pa vle sèvi Bondye, nan moman antikris la ap ravaje, kote depi w pa gen mak sa a sou fwon ou p ap ka manje, ou gen mak sa, ou pa gen mak sa, ou p ap ka al lekòl, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka achte, ou p ap ka vann, e depi w genyen l ou pèdi. Èske w ap ka reziste? Èske w ap ka reziste pou w pa pran l pou w sove? Èske w ap aksepte pou w mouri ak grangou pou lafwa w? Jezi pa pale nou de antikris la sèlman. Li pale nou de twazyèm gè mondyal. Byeneme, gen yon gè ki gen pou fèt. Li pi gran pase dezyèm gè mondyal. Li pli gran pase dezyèm gè mondyal ki te fèt avèk Hitler. Car Hitler était la préfiguration du véritable antichrist. Gade kòman zam sa yo ap devlope jodi a. Gen zam ki ka fè tonbe lapli, gen zam ki ka kraze yon kontinan, gen zam ki ka repann dè epidemi, gen zam ki ka transfòme tout yon klima. E tout zam sa yo, y ap prepare pou yon batay ki rele batay Amagedon. Byeneme, fè tout sa w kapab pou w pa pase nan tan sa a. Nan travay Bondye, evite dezyèm sesyon, evite lè repechaj. E nan gè sa a, antikris la ap pran tout zam sa yo pou konbat Izrayèl. Labib di nou, mwatye nan Izrayèl ap peri. Se la a yo pral kriye nan pye Jezi yo te jete a. E Jezi ap vini. Jezi ap prezante yo men l. Y ap reyalize ke Jezi pa t pitit Mari sèlman, men Jezi, li se Omega. Li se lafen. E l ap vini sou latè, ap renye pandan 1000 an. Satan ap anchene, e apre l ap lage, l ap atake Jezi ankò nan yon batay Gòg e Magòg. E la Bondye ap kanpe tout bagay. L ap fè yon evènman. Twòn blan ap etabli. Jijman dènye. Jijman dènye. Yon jijman, ou p ap ka kouri, ou p ap ka mawon, ou p ap gen kote pou kache, ou p ap ka di pou sa m te wè moun legliz ap fè, m pa t konvèti, lojik sa p ap pase. Ou p ap di pou sa m te wè pastè ap fè, m pa t konvèti, lojik sa p ap pase. Ou p ap ka di mwen te konn preche pou ou, mwen te konn dirije pou ou, m te konn jwe mizik pou ou, sa yo p ap pase. Ou p ap ka di, m pa t ka reziste, lachè te fèb, l ap raple w lespri a te byen dispoze. Ou p ap ka di, te gen twòp relijyon, ou pa konn nan kisa pou te kwè. Gen Labib, lojik sa p ap pase. Ou p ap ka di, nan mari mwen te kwè, Labib ap di, Bondye ap di, al verifye nan Bib la si m te di pou nou kwè nan mari. Ou p ap ka di, mwen te pigatwa, pa gen pigatwa nan Bib la ki ekri. Ou p ap ka di, mwen te kwè nan reyenkanasyon, Labib pa pale de reyenkanasyon. Labib di, aprè lamò, vient le jugement, vient le jugement, vient le jugement. Aprè lamò, se pa pigatwa. Aprè lamò, pa gen reyenkanasyon. Vient le jugement. Byeneme, ap gen yon pati k ap pral nan lanfè, yon pati prale dans la gloire, dans le paradis. Ke w kwè l ou pa, se sa l ye. Sa ki te kenbe wòb yo pwòp, yo prale dans le paradis, prale dans l'éternité glorieuse. E sa ki te sous la forme, sa k t ap viv selon dezi kè yo, sa ki t ap satisfè kò sa, yo prale nan étang de feu. Kote ap gen rèl, plè, grinsman de dan, doulè, ou p ap janm mouri. Menm jan w ye avèk kò sa a, w ap nan yon étang de feu, demon ap toumante w, vè ap pike w, se la ou prale. Ou menm k ap tande, tit p ap sove w. Se pa paske w te rele pastè entèl w ap sove. Se pa paske w te rele frè entèl w ap sove. Se pa paske w te konn bay ofrann legliz ki fè w ap sove. Se pa paske w te konn ap fè travay legliz ki fè w ap sove. Se pa paske w te konn ap bay kòb pou konstriksyon legliz ki fè w ap sove. Se paske w te kenbe wòb ou pwòp. Ou te gen yon vi ki fèm devan Dye. Yon vi ki pa t fè Satan plezi. Se moun sa yo k ap sove. Se moun sa yo k ap sove. Ou menm, kijan w ye lè moun pa wè w? Kijan w ye nan lòt peyi kote moun pa konnen w? Kijan w ye lè w nan inivèsite a? Kijan w ye lè w lekòl la? Èske w ap viv pou w fè moun plezi? Kijan lavi w ye? Jodi a n ap viv tankou nou se mèt tan. Men sa ki di ap gen tan. Depi w mouri, tout tan fini. Se pa ou ki te premye di w ap gen tan. Ou te konn tande moun ap di, wè yo gen tan, y ale, y ale. Après la mort vient le jugement. Mèt, m te konn bay kòb pou ou. Deyò, mwen pa konnen w. Mèt, m te konn preche pou ou, wi. M te konn pale pou ou. Deyò, mwen pa konnen w.